Sa 25 an pou l ede jèn yo, pou l entegre yo nan sosyete ayisyèn nan. E kisa jès jodi a vle di pou nou? Inogire dimanch la, se jodi a inogire, òganizasyon an inogire, sela vle di ke l te vle vin fè l nan Sen Vensan, paske se Sen Vensan ke l grandi e ke si ke l gen yon bagay de bon ke l ap pote, se pou menm timoun ki dizebo menm jan avè l yo, se pou li pote yo, paske l vle entegre yo nan sosyete a, li vle ke kote w rive nan yon biwo leta oubyen nan yon biwo prive pou jwenn timoun sa yo lè yo grandi, ke yo kapab pou yo travay nan sosyete a menm jan avèk tout moun, pou yo pa meprize yo, paske nan sosyete ayisyèn nan li wè yo retire yo nan sosyete a. Men li menm li vle entegre yo nan sosyete a. Menm jan ke li wè kòman ke lè li rive nan Boston, kòman ke yo ankadre l, li vle pou moun an Ayiti yo tou ankadre timoun dizebo yo. Pa retire yo nan sosyete a, entegre yo nan sosyete a. E ki atant nou aprè jan de manifestasyon sa yo? Èske nou ka atann nou a dè zòt jès konsa k ap fèt dan lavni? Wi, dan lavni, nou gen plis bagay nan background nou, nou vle pote pou timoun yo. Nou vle ke, premyèman, jodi a nou vin bay ti gift sa yo a timoun yo, men pa la ke l ap rete. Sa se yon kòmansman ke l ye. Nou gen anpil pwojè pou timoun yo, Mackenley gen anpil pwojè kote ke li vle ke a lavni pou l gen yon reyab pou yo, kote ke pou y ap fè OT avèk PT. PT a se fizikoterapi, OT a se okipasyon-terapi, kote y ap fè egzèsis pou yo, kote ke nou kapab gen yon sal pou nou fè yon day program. Sa vle di lè yo fini nan Sen Vensan, pou yo pa rete la, men kote ke pou y ale, pou yo ka fòme yo de pwofesyonèl, e lè ke yo bezwen yon bon anplwaye, pou yo konnen ke depi yo antre nan Sen Vensan, e ke tout bagay, y ap jwenn yon bon anplwaye nan Sen Vensan. E pa rapò avèk trètman e rega, kòman rega la te ye, lè w ap fè diferans ann Ayiti e Boston? Oh, se yon bagay ki vrèman diferan. Lè w rive laba, kote w jwenn tout moun ankadre dizebo yo, dizebo yo gen anpil valè nan sosyete a, kote ke lè w ap gade menm lè ke nan pakin machin yo ba w pakin pou dizebo yo, si yon lòt moun pran l, y ap ba w gwo tikè. Ou konprann? E kote ke moun ou nan bis, yo prese ba w plas la pou w chita. Ou al nan yon ofis, nan nenpòt biwo kote w rive, yo gentan pase w devan. Ki vle di moun sa yo gon tretman espesyal. E kote isi, depi yo wè w, yo pouse w dèyè epi pou tout moun pase devan. Pa gen sa. Sa vle di, tout kote ke w ale, ou jwenn moun sa yo, yo ankadre yo anpil. E kote ke Mackenley te lekòl nan kach, kote tout timoun yo te ankadre l, sa k ap pote valiz li, sa k ap pote djakèt li, tout moun yo te ankadre l anpil, pwofesè yo te ankadre l anpil. E Mackenley gen anpil moun k ap travay avè l, sa vle di ke yo ankadre l anpil. Se tèlman ke l jwenn ankadreman sa yo, ke li menm li vle vin pataje sa l ke l te jwenn nan pou l vin pote bagay sa yo bay timoun yo an Ayiti. Tout moun Boston te renmen pwojè a, ki te akonpaye m a pwojè a, Doktè Roudy Télé Solèy ki te ban nou yon akèy. Ke nou pa ta gen kòb pou nou peye Doktè Roudy, Christopher Ménéus ki te fè wout yo avè nou kote moun t ap rele nou vin dèyè sa, vin dèyè sa, li te fè l avè nou. Tout moun Boston yo, m remèsye nou. Sa rele debi a, epi tout rès bagay yo ap vin apre. M remèsye nou e m envite tout moun ki ta renmen sponsò, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, se fèt Ayiti, ou renmen pwojè a, ou vle fè wout la avè m, nou ouvè pou ou. So, n ap tann ou, rele nou, ou gen tout, n ap bay tout kontak yo e swivan bagay yo pandan lòt mwa, n ap lanse website la, website MyDoc la. So, n ap gen anpil bagay k ap vini dans le futur. Mèsi anpil. Ok, e MyDoc la, kisa l ye, madam? MyDoc la se nonm ki kòmande, ki di Mackenley Duke, li. Disabled Organization Corporation. So, nou pran chak premye lèt yo epi nou fòme MYDOC. Ki vle di se non m epi. Ou konn Ayisyen renmen sa toujou nan tripotay. Depi de twa tèt kole konnen se tripotay. Pa sou mwayen si w son atis ou pa nan tripotay. Tripotay pam, so nou avèw on love, nou remèsye w pou love ou ba nou. Jan nou wè la, nap fè yon gwo travay, ou wè sak make la? My dog. So, nap inove ansanm, so, paske m wè an Ayiti yo voye moun ki endikape yo dèyè. So, men nou vle entegre yo nan sosyete a tou, paske nap travay. M pa baw manti, m renmen inisyativ sa a, m renmen l anpil wi. So m ta swete nou kontinye l pa kanpe pou sèl jodi a sèlman. Se yon travay n ap fè jiskobou, just pou nou rive pi lwen. Ah oh, m renmen son sa, sa poko anyen. Sa vle di genlè gen bagay dèyè toujou wi. Gen bagay dèyè. Degaje w! W ap bon wi! Tripotay pa m, w ap bon wi! Wi. Men mwen, yo envite m nan yon bagay la, m tande jedi gon ti bagay k ap fèt, yo di Tripotay mèt vini. Èske m mèt vini? Tripotay pa m! Ou pa egare non. E dèyè pou mete, dèyè, dèyè pou Tripotay pa m cheri, one love, Tripotay pa m. Plèk plèk cheri. Team plèk plèk, team plèk plèk, wi. Mwen nou pa big up team plèk plèk. Non, anndan òganizasyon an, gon team tout ki rele team plèk plèk. Wi. Wi. Marenn plèk plèk. Marenn plèk plèk. Yes. Marenn plèk plèk. Donk tifi a wi. Kòman sa fè sòti sa? Ap leve la la men. Stop, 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 non, sèl pwoblèm. Kote chèz la wi? Wi, sa dam nan te di nou wi. Non, chèz la, ok, yo pral mete l nan chèz la. Wi, pou yo ka monte chèz la. Ou mete chèz la la konsa. La konsa, la konsa, wi. Ok, la konsa, wi. Kenbe, koube, koube. Valiz Fadi. Ale, fò ti pa bare m, fò ti pa bare m. Vladimir. Vlad. Kòman w twouve jounen an? Kòman jounen an pase pou ou? Oh, jounen an te byen, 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 byen pase. Yon sèl bagay m konn sa k pase, m renmen w anpil. Mèsi anpil. Ok. Yes, yes, yes. Nou tout te kontan Mackenley te vin jodi a? Nou ta renmen l vini ankò? Wi. An genlè gen plis timoun sou nan bis la. Ok, ok, ok. Mwen gen plis sou. Kounya Makenlie ap fè foto avèl pou l ka gen kòm souvni. Fò timoun yo parèt, fò timoun yo parèt. Sa se my dog avèk timoun yo, tout staff la. Nou te vizite sa jodi a, nou ta fè montre timoun yo kòman nou renmen yo. Nou ba yo anpil love, nou ba yo tout. Epi nou fè yon ti manje avè yo tou. E nou remèsye tout moun ki te patisipe nan, e ki te kotize pou reyalizasyon sa a. E se yon grann premyè e avèk anpil objektif dèyè, nou di mèsi a tout jounalis, tout lòt moun ki te vini, ki te patisipe. E nou genyen Tripotay Pam ki la avèk nou. Non, nou fini, nou fini, nou fini. Dakò. Mèsi timoun, a la pwochèn. Merci à vous aussi. Dakò. Chill, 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 chill. Instagram, Snapchat, YouTube, Facebook, Tripotay Pam. So nou big up ou anpil. My dog, my dog. Yeah. Anpil team plek plek. Team plek plek la, my dog la, wi. Sa Tripotay Pam. Yes.